Ebyen, nou genyen ansèyman nou nan Efezyen chapitre 5 e Matye chapitre 5. Amèn. Efezyen chapitre 5 e Matye chapitre 5. N ap envite w deja, ou kapab pran Bib ou, epi ou va chèche pasaj sa avèk mwen a la glwa de Dye. Efezyen chapitre 5, amèn, le verset 8. Kite mwen li pou ou rapidman. Autrefois, vous étiez ténèbres, et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Amèn, alelouya. M ap reprann vèsè a pou Efezyen chapitre 5, le verset 8. Efezyen chapitre 5, le verset 8, ki di klèman, Autrefois vous étiez ténèbres, et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Mentnan, n ap tounen paj la, nou prale nan Matye chapitre 5. Matye chapitre 5, n ap kòmanse li pou nan vèsè 13 la e n ap kanpe nan vèsè 16. Matye chapitre 5, vèsè 13 a 16. Amèn, gloire à Dieu. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Amen. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen. Alléluia. Kite m reprann de dènye vèsè yo, le verset 15 et le verset 16. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Gloire à Dieu. Amen. Alléluia. Mes bien-aimés dans le Seigneur, ebyen, moman sa nou pral pase ansanm dans l'étude de la parole de Dieu. Avan menm nou antre nan priyè nou maten an, ebyen, kite m di w, sijè n ap gen pou nou devlope pou la, n ap di w, mes bien-aimés dans le Seigneur, comme message de ce matin, marchez comme des enfants de lumière. Èske w kapab di m amèn kote w ye a? Marchez comme des enfants de lumière. Amen, alléluia. Marchez comme des enfants de lumière, nou enspire nou de Matthieu chapitre 13, alors pardon, Matthieu chapitre 5, verset 13 à 16. Matthieu chapitre 5, verset 13 à 16, et également Éphésiens chapitre 5, le verset 8. Se yo menm jisteman ki ban nou, amèn, alelouya, oh, gloire à Dieu, merci Seigneur. Se yo menm jisteman ki ban nou klèvwayans sa a pou nou kapab an kèlke sòt diskourir oubyen pote mesaj vivan sa pou maten an, marchez comme des enfants de lumière. Mes bien-aimés dans le Seigneur, li enpòtan pou m fè w konnen maten an ke le Seigneur Dieu li te pran anpil tan pou l te etabli l pami lèzòm an imen. Donk gen plis ke 6000 ane ki pase, amèn, gen plis de 6 milyon dane ki pase antre Lansyen Testaman e le Nouvo Testaman, kote ke jisteman le Seigneur Dieu li te bezwen eklere limanite. Nou pa san savwa ke genyen yon tan ki te pase dan la vi de lòm, dan la vi de limanite, kote ke limanite te dekonekte avèk le syèl, limanite te te konekte avèk Dye. Dye ki te vle retabli ankò yon fwa la relation verticale avec l'humanité. Quand je parle de la relation verticale, c'est cette relation qui nous met en contact direct avec la Trinité céleste. C'est cette relation qui nous met en contact direct avec le ciel. C'est cette relation justement qui nous met en contact direct avec le Seigneur Dieu, avec le Seigneur Jésus. Amen, alléluia. Eh bien, mes bien-aimés dans le Seigneur, lors de la création, kite mwen raple rapidman, ebyen, Letènèl Dye, lòske li t ap fè la kreyasyon, li te fè yon deklarasyon dans le livre de la Genèse. Li te di que la lumière soit. Amen. Kite m di w, mes bien-aimés, si n ta vle defini limyè pou maten an, n ap di w limyè li pa lòt bagay ke dissipation des ténèbres. Se disipe les ténèbres. En dissipant les ténèbres, w ap genyen pou retrouve la lumière. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Èske w la avè m? Donk, limyè an kèlke sòt, c'est l'absence des ténèbres. Ou ankò, le ténèbre se définit comme absence de la lumière. Donk, tout kote k pa gen limyè, gen tenèb. Kite m pran yon egzanp avèk ou rapidman la. Mwen nan studio, mwen nan studio, donk genyen limyè ki anndan studio a ki pèmèt ke imaj la rive lakay ou trè klè. Otomatikman, yon pwoblèm ta pase kote ke yon dekoneksyon ta fèt oubyen entèriptè la ta desann, ebyen otomatikman entèriptè a desann, donk kouran kontak la koupe, kontak elektrik la li koupe, sa vin fè ke n ap plonje la nan yon espas ki ap vrèman nwa. Sa k fè l ap nwa, se paske limyè la li menm li absan. Èske w la avè m? Donk, kan tenèb la li taye banda a, se moman limyè a pa la, tenèb la taye banda. Enben, kite m di w, le mot lumière li repete dans la Bible 171 fwa. Nan Bib sa k w ap sèvi avèk li la, amèn, alelouya, le mot lumière li repete dans la Bible, ebyen se 171 fwa. Mentnan w ap jwenn li repete nan la Bible 103 fwa dans l'Ancien Testament et 68 fois dans le Nouveau Testament. 103 fwa dans l'Ancien Testament et 68 fois dans le Nouveau Testament. Donk, lè w fè 103 plis 168, sa ba w egzakteman 171 fwa, amèn, alelouya, ke le mo limyè, li menm, li repete dans la Bible. Mentnan, si li repete dans la Bible pandan 171 fwa, se pa san rezon. Jan m sot di l talè a, mes bien-aimés dans le Seigneur, l'absence de lumière provoquant ou impliquant un ténèbre très épais. Tout kote ke pa gen limyè, tenèb taye banda. Èske w la avè m? Tout kote limyè etenn, tenèb la li menm li fè aparisyon l. Enben, m vin di w maten, mes bien-aimés dans le Seigneur, nan sikonstans oubyen nan sitiyasyon ke w twouve w la, amèn, èske w pa twouve l bon pou w ta klere mond lan? Nan sikonstans ou nan sitiyasyon lemonn antye twouve l la, nan sitiyasyon oubyen nan sikonstans peyi kote w ap viv la, li twouve li a, èske w pa twouve l bon pou w ta klere peyi sa a? Èske w pa twouve l bon pou w ta klere kominote kote w ye a? Èske w pa twouve l bon pou w ta klere espas kote w ap viv la, depatman kote w ap viv la? Étant donné que nous sommes dans le monde, même si nous ne sommes pas du monde, mais nous sommes dans le monde, par le fait que nous sommes dans le monde, èske w pa twouve l bon, amèn, pou ta klere mond lan? Osi, mes bien-aimés dans le Seigneur, kite m di w maten an, osi nwa ke sitiyasyon an ta nwa pou nou, Dye li menm, l ap sisite yon bren de limyè pou nou kanmenm, paske l p ap kite tenèb la touye nou. Amèn, amèn, amèn. Ban m reprann sa m di a pou mes bien-aimés dans le Seigneur. Osi nwa sitiyasyon an ta nwa pou ou, Dye ap sisite yon bren de limyè kanmenm, paske l p ap kite w mouri nan, alò l p ap kite fènwa k sou lavi w la touye w. Li p ap kite tenèb la fini avè w, li p ap kite tenèb la disparèt ou. Amèn, alelouya. E men m vin di w maten an, èske vrèman ou vle mache kòm enfants de lumière, menm jan l rekòmande nou sa dans le livre de Matthieu, chapitre 5, verset 13 à 16. Marchez comme des enfants de lumière, et que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils glorifient, amen, alléluia, votre Père qui est dans les cieux. Men lè m fè yon ti come back nan vèsè 13 la, li di konsa, vous êtes le sel de la terre. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, amen, avec quoi la lui rendra-t-on? Ou se sèl tè a, mes bien-aimés dans le Seigneur. Ou se sèl ki pou, amen, en quelque sorte, bay tè a savè. Mwen vle fè w konnen maten an, ou pa, sèl la li gen de wòl. Sèl la, en quelque sorte, li pa la sèlman pou l bay gou, li pa la sèlman pou bay savè, li pa la sèlman pou l mete, ou konprann, yon bon ti, jan m te kapab di sa la, yon sitiyasyon kote ke gen yon bon apeti k ap desann pou manje manje a byen, fòk li gen bon ti sèl ladan l. Èske w la avè m? Enben, sèl la, li pa sèlman, amèn, alelouya, li pa sèlman la pou bay savè, men osi sèl la li menm li la pou l kapab konsève. Èske w la avè m, mes bien-aimés dans le Seigneur? Sèl la pa sèlman la pou l bay savè, men osi li la pou li konsève. E kite m di w, rezon ki fè w wè lemonn li poko disparèt toujou, se paske ou menm antanke kretyen, ou se sel de la terre. Matthieu 5 verset 13. E se paske w se sel de la terre, se prezans ou sou latè ki konsève tè a toujou. Amèn wi. Èske gon byeneme ki konprann sa m ap di a la maten an? Se paske nouzòt antanke kretyen, nou se sel de la terre, se sa k fè latè konsève toujou. N'était-ce pas notre présence ou nos présences sur la terre, lè isi tè a t ap disparèt? Ou pa fè eksperyans lan, lòske kwizinyè yo, yo achte yon vyann, yo poko gen tan pou y al prepare vyann nan, yo gentan pran yon ti sèl rapid, yo mete sou li. Sèl sa yo mete sou li ap pèmèt ke li konsève pandan plizyè minit, pandan plizyè è, li p ap gate. Amèn, alelouya. Menm jan mesye dam yo an pwovens Dayiti, yo konn abitye òganize, yo konn abitye prepare sa nou rele vyann sale, yo prepare pwason sale. Enben, pa gen lòt pwodui chimik non yo mete ladan l. Se sèl yo mete ladan l, apre ke yo fin fè l sibi premye netwayaj la, se sèl, ekskize mwa, yo mete ladan l, e se sèl sa ki konsève l. Sèl yo mete ladan l lan, li pa prè a la konsomasyon, men de preferans li prè a la konsèvasyon. Ayayay! Donk, men byeneme, maten an, m vin fè w konnen ke ou menm antanke kretyen, amèn, alelouya, ou pa sèlman la pou bay latè gou, men osi vrè ou la pou kapab asezone latè. Ou pa sèlman la pou bay lemonn gou, ou la egalman pou kapab konsève lemonn. Mes bien-aimés dans le Seigneur, marchez comme des enfants de lumière ce matin pour dissiper les ténèbres autour de vous. Èske m ap pale avèk yon byeneme la maten an? Il faut marcher comme des enfants de lumière pou kapab dissiper les ténèbres autour de vous. En Genèse chapitre premier, le verset 3, le Seigneur Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Notez bien, mes bien-aimés dans le Seigneur. La lumière n'a pas été créée pendant la création, mais la lumière existe. Amen, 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 amen. La lumière n'a pas été créée pendant la création, mais la lumière même, la lumière existe. C'est pourquoi Dieu dit que la lumière soit, que la lumière soit, soit c'est le verbe être. Verbe être, c'est verbe d'état. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Verbe être, c'est le verbe d'état. Donc, à l'état où la lumière se trouve, justement, donk, mwen di klèman, lumière n'a pas été créée pendant la création, mais la lumière existe. Amen, amen, amen. La lumière existe. Si w ta vle diskite avè m, ann nou fè yon koudèy rapid nan Jean chapitre 8, le verset 12. Ou pral konprann lè Jezi t ap pale. Jésus dit, je suis la lumière du monde. Amen, alléluia. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Je suis la lumière du monde. Jean 8, verset 12. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les. ténèbres. Oh, gloire à Dieu. Donk, lè m sot di w talè a ke la lumière n'a pas été créée pendant la création, c'est pour vous dire que avec Jean 8 verset 12, j'ai complètement raison, car Jésus n'a pas été créé non plus. Jésus n'a pas été né, mais Jésus existe. Jésus est la lumière, la lumière du monde. Puisque Jésus est la lumière, donc la lumière n'a pas été créée pendant la création, la lumière existait déjà. Donc c'est pourquoi Dieu dit, Amen, Alléluia, Dieu dit rapidement que la lumière soit, que la lumière soit, et la lumière fut. Amen, amen, amen. Donk, kan limyè a fè aparisyon l, tenèb la li menm li disipe. Pandan m ap pale la, m santi pou m deklare sou lavi byenneme yo ki nan YouTube la, m santi pou m deklare nan lavi entènot nou yo, kèlkeswa tenèb, amen, ki ta plane sou lavi w, nan moman m ap pale la menm, nan moman m ap pale la menm, mwen deklare ke la lumière luit sur toi, amen, que la lumière de Dieu, que la lumière du monde frape kote w ye a, ke limyè Bondye a eklere wout ou, ke limyè Bondye a eklere antouraj ou, ke limyè de Dieu a, amen, alelouya, eklere santye kote w twouve w la, e lòske limyè Bondye a eklere kote w ye a, amen, tout tenèb ki gen bò kote w, y ap disparèt. Tenèb ki gen bò kote w, yo prale lwen, paske la lumière de Dieu est là. Ayayay, la lumière de Dieu est là. Nan Jean chapitre 19, le verset 5, Jésus te fè yon deklarasyon. Jésus te di, pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière. Amen, alléluia. Je suis la lumière du monde. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. M vin di w maten an, désormais physiquement, Jésus-Christ n'est plus dans le monde. Jésus-Christ n'est plus dans le monde physiquement, mais nous autres, en tant que chrétiens, nous sommes les remplaçants de Jésus, parce que nous sommes fils de Dieu, héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Parce que nous sommes des enfants de Dieu, nous sommes aussi des enfants de lumière. Puisque nous sommes des enfants de lumière, il faut marcher comme des enfants de lumière. Et automatiquement, vous marchez comme des enfants de lumière, vous remplacez le Seigneur Jésus-Christ, amen, alléluia, sur la terre. Et puisqu'on remplace le Seigneur Jésus-Christ sur la terre, menm jan Jezi, nan Jan 19, vèsè 5, li di, pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde, je déclare sur votre vie ce matin, pendant que tu es dans ce monde, tu es la lumière du monde. Pendant que tu es dans ce quartier, tu es la lumière de ce quartier. Pendant que tu vis dans ce pays, tu es la lumière de ce pays. Amen. Pendant que tu vis dans cette famille, tu es la lumière de cette famille. Pendant que tu existes dans cette zone, tu es la lumière de cette zone. Se pou tout tenèb ki gen nan zòn sa, li disipe, li disparèt, li ale lwen, li ale lwen, li deplase. Amen, alléluia, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mes bien-aimés dans le Seigneur, rapidement, n ap wè yon lòt aspè, marcher comme des enfants de lumière pour mettre la lumière dans sa vraie position. Èske w la avè m? Marcher comme des enfants de lumière pour mettre la lumière, amen, alléluia, dans sa vraie position. Nan Matthieu chapitre 14, nan Matthieu, pardon, chapitre 5, verset 14. Matthieu chapitre 5, verset 14. Li di konsa, nan vèsè 14b, nan dezyèm pati, vèsè 14 la, une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Aïe, aïe, aïe. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Ban m reprann pou ou, vèsè 14. Vous êtes la lumière du monde. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Verset 15. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau. Mwen renmen kreyòl la, wi. Kreyòl la di konsa, ou pa ka limen yon lanp pou mete l anba tab, pou mete l anba kabann. Ou pa ka limen yon lanp pou foure l anndan yon mamit pou kache l. Ayayay. Ou pa ka fin limen yon lanp pou leve yon mamit ou mete sou li. Pa gen è ki rantre, pa gen oksijèn ki rantre, otomatikman, l ap etenn. Ki kote limyè pa w la ap klere nan lè sa a? Mes bien-aimés dans le Seigneur, nan YouTube la, nan Facebook la, m ap pale avè w. Amèn, alelouya. Zanmi m yo, oditè yo, byenneme m yo, m ap pale avèk nou nan lè sa a. Le Saint-Esprit de Dieu ap poze yon kesyon nan lè sa a. Ki kote Limyè pa w la li menm, li klere. Amèn, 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 amèn. Ki kote limyè pa w la li menm li klere? Èske w prè pou reponn kesyon sa a? Amèn, alelouya. Ki kote limyè pa w la klere? Si w santi w ap beni pandan w ap beni an, ou kapab fè nou siy, ou kapab like videyo a. Depi w santi w ap beni maten an, ankò yon fwa, ou mèt like emisyon an. Amèn, alelouya. Ki kote limyè pa w la klere? Yon lanp pa ka limen pou mete l anba tab. Yon lanp pa ka limen pou mete l anba kabann. Yon lanp pa ka limen pou sere l yon kote ke moun pa kab wè. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Amèn, alelouya. Vous-même, bien-aimés, en tant que la lumière du monde, vous êtes situés sur une montagne. Vous ne pouvez pas être cachés. Ayayay, m vin di moun maten an, kòmanse leve kanpe. M vin di moun maten an, kòmanse fè tèt ou parèt. M vin di w maten an, kòmanse mete w nan yon dimansyon, paske w se limyè. Ou se limyè katye kote w ye a. Ou se limyè zòn kote w ye a. Ou se limyè peyi kote w ye a. Ou se limyè kominote kote w ye a. Ou se limyè depatman kote w ye a. Mache kòm des enfants de lumière, paske gen yon onksyon, amèn, ki envesti anndan w. Amèn, alelouya. Kite m di w, mes bien-aimés, gon bagay nou renmen di, wi, gon bagay nou renmen di, lè w wè l pi fè nwa, ayayay, lè w wè l pi fè nwa, nou renmen di, se lè sa l pral jou. Men kite m di w, toutan l pi fè nwa, se otan limyè pa w la ap parèt pi pwisan. Amèn. Èske gon byeneme k resevwa pawòl sa maten an? Toutotan l pi fè nwa sou lavi w, se otan limyè pa w la, amèn, l ap parèt pi pwisan. Ou pa konn fè eksperyans, ou ka fè eksperyans pandan m ap pale la. Tankou telefòn sa k nan men m nan. Amèn, li genyen limyè ladan l, men ni m klere l, m klere limyè sa la, l p ap itil mwen anyen, paske gen limyè ladan l deja. Limyè telefòn sa p ap itil mwen gran choz, paske espas la li klere deja. Men otomatikman la, pa ta gen limyè, pwojektè yo ta etenn, lè sa limyè telefòn nan la vin enpòtan. E si kounya menm nou ta rantre a lanjelis, vwaye, si nou ta rantre kounya la a lanjelis, jis avan menm m ale nan a lanjelis, ok DG, mèsi bokou, ou wè la kounya la, ou wè la, vwala, kounya la, limyè sa, li ekstrèmeman enpòtan, li klere m paske espas la li menm, li nwa. Kisa m vle fè w konprann? Lè pa gen limyè, gen tenèb, men lè gen limyè, tenèb la ale. Ayayay! Èske w la avè m, byeneme? Lè pa gen limyè, gen tenèb, men lòske gen limyè, tenèb la li a, li ale. Donk, lè tenèb egziste, se pa rapò a l'absence de la lumière. Si w remake gen tenèb ki vle anvayi lavi w, gade pou wè èske limyè Bondye a pa etenn. Si w ta remake gen tenèb ki anvayi katye w, gade pou wè èske limyè Bondye a, amèn, li pa etenn sou lavi w. Se sa fè n chante nan liv Chant d'espérance lan, gen limyè nan nanm mwen jodi a, avèk jwa pi gran pase lè solèy la n ape wè nan syèl, karamou li te klere. O wi, gen limyè, amèn, gen bèl limyè nan nanm mwen. Mwen kontan, mwen vle toujou chante lè Jezi montre amou li nan kè mwen. Ayayay! Limyè sa toujou rete. Èske w prè, mè byeneme, maten an, pou limyè sa rete klere sou lavi w? Èske w prè, mè byeneme, maten an, pou limyè sa rete limen nan lavi w? Kite m di w, lè pwisans lan degaje, li bay grand limyè. Amèn, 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 amèn. Lè pwisans de Letènèl degaje, li bay grand limyè. E lòske limyè sa klere, amèn, alelouya, li avegle tout grenn je malefik, li avegle, amèn, tout grenn je malefik k ap gade w, li avegle tout grenn je satanik ki ap gade w, li pete tout grenn je baka ki ap gade w. Amèn, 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 amèn. Lè pwisans Bondye a degaje, li bay grand limyè. E lòske grand limyè a bay, li avegle. Ayayay, DG gentan konprann sa m ap di a la kòm chofè. Lè l ap fè wout nasyonal nan lannuit, li pral fè retransmisyon pwogram yo. Lòske l kwaze avèk yon lòt seri de veyikil ki gen yon seri de limyè pwisan, yo konn tèlman pwisan, l oblije kou l frennen pou l tann yo pase. Oubyen li menm tou, si se pa la k pi pwisan, lòt yo oblije ralanti pou tann li pase, paske lè w tande limyè sa yo, se gran limyè ke yo ye, yo avegle. Kite m di w maten, mes bien-aimés dans le Seigneur, en tant qu'enfant de lumière, ou se limyè a menm, men lòske pwisans Bondye degaje anndan w, ou transfòme an gran limyè. Amèn, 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 amèn. Ou se limyè mond lan. Lòske pwisans de Letènèl la, li degaje. pataje anndan w, amèn, alelouya, ou vin transfòme an gran limyè. E lòske w transfòme, ayayay, an gran limyè, ou konn sa k pase la kounye a, tout dyab ki te kanpe bò kote w, tout demon ki te kanpe bò kote w, tout move je ki te kanpe bò kote w, yo avegle, yo pa wè w. Amèn, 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 amèn. Yo pa wè w, yo pa wè w, yo pa wè w, yo pa wè w. Se lè w fin pase, y ap mande kote w. Se lè w fin ale, y ap mande kote w. Se lè w fin rive kote w prale a, y ap mande kote w. Amèn. Madanm, mes bien-aimés dans le Seigneur, m di w, kite limyè w la klere, kite limyè w la klere, kite limyè w la briye, kite limyè w la klere. Amèn. Car ta lumière est là, puisque vous êtes la lumière, vous êtes là pour éclairer les nations de la terre. Lè w gen limyè ap briye nan ou, ou p ap bay manti. Lè w gen limyè ap briye nan ou, ou p ap fè sa k pa sa. Lè w gen limyè ap briye nan ou, ou p ap komèt move zak. Lè w gen limyè ap briye nan ou, padon, ou p ap pran move wout. Lè w gen limyè ap briye nan ou, l ap klere chimen an, l ap montre w kote pou pase. Amèn, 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 amèn. Lè limyè Bondye a klere nan ou, lè w gen limyè Bondye a, amèn, k ap klere nan ou, li mete w nan yon dimansyon, nan dimansyon kote l mete w la, ou pa bezwen fè bri pou yo wè w, ou pa bezwen bay manti pou yo wè w, ou pa bezwen fè parèt pou yo wè w, men w mèt rete kote w ye a. Amèn, amèn, amèn. Zye ap chèche w lòske limyè yon kote, se pa limyè k chèche je, men se zye k chèche limyè. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Pou kiyès moun sa pawòl sa maten an? Amèn, wi. Lòske limyè yon kote, se pa limyè a ki chèche moun, men se moun ki chèche limyè a. Se zye k chèche limyè a. M deklare sou lavi w, o non de Jezi Kri de Nazarèt, avan lontan, piske se limyè mond lan, yo gen pou chèche w. Se limyè w ye, y ap gen bezwen w, yo gen pou chèche w. M di w madanm, se limyè w ye, y ap gen bezwen w, yo gen pou chèche w jèn fi, se limyè w ye, y ap gen bezwen w. Nou pral rantre nan priyè maten an. Amèn, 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 amèn. Se limyè w ye pitit, y ap gen bezwen w, y ap gen bezwen w, piske y ap gen bezwen w, kite limyè w la klere, piske y ap gen bezwen w. Kite limyè w la briye. Amèn, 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 amèn. Pa kite limyè w la etenn pou yon plat manje. Pa kite limyè w la etenn pou yon bout viza. Pa kite limyè w la etenn, amèn, glwa a Dye, pou yon pyès kay. Pa kite limyè w la etenn pou yon fèm kay. Pa kite limyè w la etenn pou yon gwo mak telefòn. Pa kite limyè w la etenn pou yon pozisyon, pou yon pòs nan travay. Pa kite limyè w la etenn pou yon pwomosyon w bezwen pran. Pa kite limyè w la etenn pou yon ti bagay kèlkonk k ap pase. Eklezyas di, tout est vanité, vanité des vanités, tout est vanité. Lapè Bondye m nan avè w. Lapè Bondye m bay la avè w. Lapè Bondye m nan bay la avè w. Lapè Bondye m nan bay la avè w. Lè limyè w la klere. Amèn, amèn.